Bonjou, bonswa, frè m avèk sè m yo dans le Seigneur. E yon fwa ankò, nou salye w dans le nom de Jésus Christ de Nazareth. E nou espere ke ou trè byen pa la gras de Dieu, ke ou anfòm avèk Jezi, e nou espere ke tout bagay trè byen pou ou menm. Yon fwa ankò, kèlkeswa kote ou ye nan mond sa, kèlkeswa kote ou twouve w nan kat kwen mond sa, kote ke w ap tande videyo sa a nan moman sa, ebyen nou salye w grandman. Nou salye w grandman dans le nom précieux Jésus Christ de Nazareth. E se sèvitè w, frè Jean Max, ki ateri lakay ou yon fwa ankò. Ebyen frè m avèk sè m yo, nou vini pale de sijè nou ke nou te genyen, nou t ap pale avèk ou dènyèman, kote ke nou te ap pale de enpòtans de adorasyon e la louranj. E sonje ke nou te di ou ke adorasyon li menm se yon atitid di kè, e mo sa nou te di ou ke mo sa li vini de 2 mo, gen 2 mo ebre ki tradui li, ki se shaka e aboda, e nou te genyen 2 mo grèk osi ki tradui mo sa nan Nouvo Testaman ki se proskyneo e proskyneo oubyen proskinesis, e nou genyen leiturgia ki tradui mo adorasyon an. E nou te fè yon gran etalaj, nou te fè yon gran etalaj pou de adorasyon an. Nou te di w ke adorasyon an li menm se yon atitid di kè. Adorasyon an, lòske w ap adore Bondye, se s'approcher de Dieu avec un sentiment de profonde crainte. E nou te di w osi louranj lan, lòske w ap loure Bondye, ebyen se elòj Bondye ke w ap fè. Ebyen, w ap fè elòj Bondye, w ap chante elòj Bondye pou w ap montre gratitid ou e rekonesans ou anvè Bondye. Ebyen, jodi a, nou ap kontinye avèk sijè sa pou ou menm. Avèk sijè enpòtans de adorasyon e louranj lan. Nou pwal kontinye avèk sijè a pou nou moutre w ki enpòtans mo sa yo genyen, ki valè mo sa yo. Ok? Ebyen, la louranj, la louranj peut être en parole ou en acte. Louranj lan li menm, li kapab nan pawòl oubyen nan aksyon. E pawòl la li kapab pale oubyen lè w ap pwoklame yon bagay e oubyen chante lè w ap yon chanson. Pa egzanp, ou kapab fè louwanj Bondye, w al chante yon chan, epi nan chan w ap bay Bondye glwa e w ap remèsye Bondye pou sa ke l fè pou ou. E chan sa li menm, li kapab akonpanye de mizik, konsa tou li kapab pa akonpanye de mizik. Se yon fòm de louranj. Lòske tou w ap temwanye, sa se yon fòm de louranj. Lè w ap chante, se yon fòm de louranj. Ok? E an Ebre 13, le vèsè 15, la Bib nou revèl ke la louranj est un sacrifice et une offrande des lèvres à Dieu. Louwanj lan li menm se yon sakrifis, se yon ofrann ki soti nan lèv ou pou Bondye. Se yon ofrann ki soti nan kè w pou Bondye. E louwanj lan, li menm li kapab, premyèman, la louwanj peut être continue. Louwanj lan se yon bagay ki kapab kontinyèl. E selon Sòm 30, le vèsè 12, e Sòm 35, le vèsè 28, le Sòm 71, le vèsè 14, e le Sòm 119, le vèsè 164. E si toutfwa ou gen ti tan, ou kapab li vèsè sa yo, e ou kapab aprann plis de yo menm. E la louwanj peut être continue. Et il n'y a pas de situation dans laquelle un croyant ne puisse louer Dieu. Ebyen, louwanj lan li menm li kapab yon bagay ki kontini, ki kontinyèl. Sètadi, pa genyen yon sitiyasyon presi, pa gen yon okazyon dirèk ke yon moun, yon kwayan kapab loure Bondye. Ou dwe loure Bondye tout tan. E antanke kretyen, antanke kwayan, nou kondane pou nou bay Bondye glwa jouskaske nou kite tè sa. E menm lè ke nou kite tè sa, Ebyen, lòske nou pral jwenn Bondye, nou pral adore Bondye jou e nwit san rete. Paske zanj yo yo menm nan syèl la, se sa ke y ap fè. Y ap adore Bondye, y ap loure Bondye maten, midi e swa. Ok, la louange est, la louange peut-être continue. Sètadi nou la nou dwe bay Bondye, se yon obligasyon li ye pou nou bay Bondye louwanj chak jou, pou nou adore Bondye chak jou. Chak jou. La louange est générale. Louwanj lan li jeneral. Selon Psaume 48, le verset 11, le Psaume 62, le verset 9, le Psaume 97, verset 6, Esaïe 42, le verset 10 à 12. Dieu, qui seul en est digne, l'est toujours, et toutes les nations sont appelées à lui rendre gloire. Bondye, li digne de louange, e tout moun endistenkteman, kèlkeswa nasyon an, kèlkeswa koulè w, kèlkeswa ran sosyal ou, tout moun, Bondye kreye tout moun endistenkteman, nou dwe bay Bondye louwanj, nou dwe bay Bondye glwa. E depi ke ou wè ke se pa Bondye w ap adore, ou wè ke se pa devan le Seigneur des Seigneurs ke ou ye, w ap adore, w ap loure, ebyen ou fè yon erè, ou nan move bò a. Paske Bondye kreye tout moun pou adore l, tout moun dwe bay Bondye louwanj. Egzijibleman tout moun dwe loure Bondye. La louange est générale. Tout moun dwe bay Bondye louwanj. Tout latè, tout lemonn antye, tout lè nasyon dwe bay Bondye louwanj, mes frères et sœurs. Et la louange est éternelle. Matthieu 6, le verset 13, Romains 11, le verset 36, 1 Timothée 1er, le verset 17, Hébreux 13, le verset 21. La louange est éternelle. Sètadi louwanj lan, ou dwe ale tout tan, tout tan, tout tan. Louwanj lan ap toujou la. Pandan ke egzistans ou sou tè sa, w ap loure Bondye, e lòske w al jwenn Bondye nan syèl la, w ap loure Bondye. Ou p ap janm sispann loure Bondye. En Romains 11, le verset 36, la parole de Dieu nous dit que c'est de lui, par lui et pour lui que sont toutes choses. À lui la gloire dans tous les siècles. Amen. Se pou Bondye tout bagay ye, e se a Bondye tout glwa rezève. Et en 1 Timothée 1er, le verset 17, la parole de Dieu nous dit que, ô roi des siècles, immortel, invisible, seul Dieu soit honneur et gloire au siècle des siècles. Bondye, se sèl Bondye ki merite glwa. E glwa sa, louwanj sa, e w ap bay Bondye l kontinyèlman. W ap adore Bondye chak jou, maten, midi e swa ke ou dwe adore Bondye, ou dwe loure Bondye, ou dwe bay Bondye louwanj nan tout sikonstans. Pa gen yon moman espesyal pou loure Bondye. Pa gen okazyon espesyal pou loure Bondye. Ou dwe loure Bondye nan tout sikonstans. Nan tout sikonstans. En adorant, on peut chanter, parler, élever les mains, s'agenouiller, s'allonger, le visage contre terre, demeurer silencieux, pleurer, danser, etc. Lòske w ap adore Bondye, ou ka pran pozisyon sa yo. Ou ka chante, ou ka pale, ou ka leve men w pou w ap adore Bondye. Ou ka met ajenou pou w ap adore Bondye. Ou ka kouche, plane, sa depan de kote w ye a. Si se nan chanm ou, si se nan legliz, ou ka kouche. Pa okipe w de moun, ou ka just kouche, ou ajenouye w, ou alonje, ou pran pozisyon ke w santi ki fè w byen pou w adore Bondye. Gen moun tou lè y ap adore Bondye, yo rete silansye. Y ap adore Bondye nan kè yo. E gen moun osi lè y ap adore Bondye, dlo koule nan zye yo, se kriye y ap kriye. E gen moun tou, se danse y ap danse devan Bondye pou yo adore Bondye. Egzanp David. David se te yon wa. Li te leve danse pou ke l ta adore Bondye. E madanm David te di, O, m pa konprann, yon wa bagay. Men David, lè David sonje ke sa Bondye fè pou li, kote Bondye retire l nan yon rak raje, dèyè do mouton, li t ap gade mouton, Bondye retire l nan raje, pou Bondye mete l kòm wa. Oh! David wè ke l merite danse pou Bondye. Bondye merite glwa. Bondye merite adorasyon. Ou kapab pran pozisyon sa yo pou adore Bondye. Ou kapab pran pozisyon sa yo pou ke ou adore Bondye. E la louranj e l'adoration sont une arme très puissante dans le combat spirituel. Sa se premye enpòtans louranj avèk adorasyon. Premye enpòtans ke louranj avèk adorasyon an li menm li gen, yo se yon zam ki vrèman, vrèman pwisan dans le combat spirituel. Dans le psaume 149, le verset 6 à 9, la parole de Dieu nous dit que les louanges de Dieu dans notre bouche sont comme une épée aiguë dans nos mains, qui est utilisée pour exécuter la vengeance de nos ennemis. Louranj avèk adorasyon se yon zam ki trè pwisan dans le combat spirituel. Lòske w ap mennen yon konba kontre dyab rasyal, kontre lèzespri envizib, ebyen, zam sa yo se de zam kote ke ou bezwen itilize. Ou bezwen itilize. Ou bezwen itilize zam sa yo, adorasyon avèk louranj. Paske yo se de zam ki vrèman enpòtan. Lòske w nan yon pwoblèm, lòske w nan yon konba, adore Bondye, bay Bondye glwa, epi w ap wè mèvèy Bondye. W ap wè mèvèy Bondye. L'adoration et la louange sont une arme puissante pour renverser les murailles et faire tomber les chaînes. Exemple de muraille de Jéricho. Miray Jeriko ki te tonbe au son de la trompette. E lòske pèp Izrayèl la li menm yo te eklate yon gran kri. E aprè ke pèp la li menm, li te fin fè 6 jou de preparasyon, ebyen setyèm jou a, twonpèt, mizik, pèp la eklate yon kri. Se sa Bondye te mande yo fè. Ebyen, miray Jeriko te tonbe. Se nan louranj avèk adorasyon ke miray sa a te jwenn echèk li, te jwenn destriksyon l. Sètadi, louranj avèk adorasyon, yo vrèman pwisan, pwisan nan konba espirityèl e yo vrèman pwisan pou ranvèse lè, pou ranvèse lè miray, pou kase chèn. Ebyen, istwa sa nou jwenn li an Jozye 6, le vèsè 6 a 20. Istwa de miray Jeriko. E se avèk la louranj ke miray Jeriko te tonbe. Nou gen yon lòt egzanp ankò de Pòl e Silas ki te nan prizon. Pòl e Silas te nan prizon. Selon Acte 16, le vèsè 26, le vèsè 25 a 26. Ebyen, mesye yo eklate yon louranj. Mesye yo eklate yon adorasyon. Mesye yo priye, yo jene, yo adore Bondye, yo bay Bondye glwa nan prizon sa. Ebyen, Labib nou rakont ke o menm enstan, chèn yo kase, pòt prizon an ouvri. Tout chèn ki te mare mesye yo, tout chèn sot tonbe. Pòt prizon an ouvri, mesye yo libere. C'est l'importance de l'adoration et la louange. Lòske w nan pwoblèm, adore Bondye. Lè sa bon, adore Bondye. Lè sa pa bon, bay Bondye glwa. Pwoblèm ou ladan l lan, depi ke w bay Bondye glwa, depi ke w adore Bondye, ebyen, w ap jwenn delivrans. W ap jwenn delivrans. Men, adorasyon sa avèk louwanj sa, ou pa ka fè l nenpòt ki fason. Paske, la vraie adoration ne peut venir que d'un cœur qui aime Dieu. Vrè adorasyon an, l ap soti nan yon kè ki renmen Bondye. Ou pa ka adore Bondye nenpòt ki fason. Ou pa ka bay Bondye louranj nenpòt ki fason. Paske Bondye, li pa nenpòt ki. Mes frères et sœurs, l'importance, la louange, l'importance de la louange et l'adoration. La louange et l'adoration fait descendre la présence de Dieu. Louanj, lòske w ap adore Bondye, lòske w ap loure Bondye, ebyen, ou ka fè prezans Bondye desann. Hum. Men ki enpòtans adorasyon avèk louwanj gen? Nan 2 Kwonik 5, le vèsè 13 a 14, kote ke Labib rakonte nou, pèp la, Lese m li pou nou, Et lorsque ceux qui sonnaient des trompettes et ceux qui chantaient s'unissant de même accord pour célébrer et pour louer l'Éternel, firent retentir les trompettes, les cymbales et les autres instruments, et célébraient l'Éternel par ces paroles. Car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. En ce moment-là, en ce moment, la maison de l'Éternel fut remplie d'une nuée. Les sacrificateurs ne purent pas y rester pour faire le service à cause de la nuée. Car la gloire de l'Éternel remplissait la maison de Dieu. Kote pèp la t ap fè yon sèvis pou Bondye nan tanp lan. Ebyen, afòs ke pèp la ap chante, pèp la ap loure Bondye, pèp la ap bay Bondye glwa, pèp la ap adore Bondye, ebyen, sakrifikatè yo pa t kapab fè sèvis la paske imedyatman la prezans de Dye, gen yon gran nye ki desann nan tanp lan, ki kouvri tout tanp lan, la glwa de Dye desann. Paske louwanj avèk adorasyon se manje prefere Bondye. Se sa yo ke Bondye li menm li manje. Bondye pran plezi l nan adorasyon. Bondye pran plezi l nan louwanj. Men nan yon adorasyon ki soti nan yon kè sensè. Nan yon adorasyon ki soti nan yon kè ki pwòp. Ou pa kapab adore Bondye avèk peche nan kè w. Ou pa kapab louwe Bondye avèk peche nan kè w. Laisse-moi vous dire que Bondye li menm, li pa resevwa nenpòt adorasyon. Non! Ann serye. Bondye pa nenpòt ki, Bondye son èt siprèm. Menm ou menm, ou p ap manje nenpòt bagay. Si w gon zanmi ou pap ofri l nenpòt bagay, w ap gen respè pou li. Ou pa ka ofri Bondye nenpòt bagay. Bondye pap resevwa nenpòt adorasyon. Se vre, ou ka bay legliz dimanch maten. Ou byen kostime, ou pral adore. W ap chante, w ap rele, w ap kriye. Men lese m di w sa, depi w gen peche nan kè w, Bondye pap resevwa adorasyon an. Adorasyon an dwe soti nan yon kè ki renmen Bondye, nan yon kè ki gen krentif pou Bondye. Ou pa kapab, Bondye, ou pap kapab adore Bondye pandan ke w ap viv nan peche. Bondye pap resevwa adorasyon sa. Pou ke Bondye resevwa adorasyon lan, ebyen ou bezwen konsakre w dabò. Ou bezwen konsakre kè w, ou bezwen konsakre lespri w, konsakre nanm ou a Dye. Ou bezwen konfese peche w yo dabò, pou w ofri Bondye yon adorasyon ki sensè. Dans le psaume 95, le verset 6, la parole de Dieu nous dit que, Venez, prosternons-nous, humilions-nous, fléchissons nos genoux devant l'Éternel, notre Créateur. Adorasyon an se yon siy d'humilité. Lòske w ap adore Bondye, se desann ou desann ou devan Bondye. Imilye w devan Bondye. Ou dwe vini devan Bondye avèk yon kè ki pwòp. Ou pa ka soti nan tout briganday ou, nan tout, e, ou pa egzanp, wikenn nan, ou t ale nan pwogram ou, w ale ke, w ale nan pwogram ou, w ale nan klèb ou, ou fin bwè règ alkòl ou, epi dimanch maten, ou mete w kòm ti sen. Se kòmsi rien n'était, epi w al adore Bondye. Non, non, Bondye pa nenpòt ki. Ou pa kapab adore Bondye avèk peche nan lavi ou. Paske l'adoration est la soumission et le servi. Lè w ap adore Bondye, se sèvi w ap sèvi yon èt siprèm, se soumèt ou soumèt ou devan Bondye. Fòk ou vini, ou depouye w dabò. Avan menm ke w adore Bondye, avan menm ke w ofri sèvis a Bondye, avan menm ke w ofri yon aksyon de gras a Bondye, avan menm ke w adore Bondye, depouye w dabò. Netwaye kè w, sanktifye kè w, konsakre w, konsakre kè w, konsakre lespri w pou vin devan Mèt la. E diferans antre la louranj e ladoration. La louranj nou relie a la grandè de Dieu, tandi ke ladoration nou met fas a la sentete de Dieu. Louranj la li lye nou a grandè Bondye, magnificence de Dieu. La toute puissance de Dieu. E ladorasyon an li mete nou fas a la sentete de Dieu. Lòske w ap adore Bondye, lòske w ap loure Bondye, ebyen w ap fè elòj Bondye, w ap pale de Bondye pou wofè li, pou sa ke l fè nan lavi w, pou mayifisans li, pou atribi l yo, paske l se Bondye, paske l se le wa dè wa, paske l se le kreyatè. Ebyen, nous devons adorer Dieu avec tout notre être. Pou nou adore Bondye, fòk nou adore Bondye ak nanm nou, ak lespri nou, avèk kò nou, ak tout nou menm. Nou swete ke Bondye kapab ede w konprann enpòtans adorasyon genyen. E gen anpil konba ke w twouve w, si ke w adore Bondye, si ke w loure Bondye, ebyen w ap jwenn solisyon nan konba w yo. Paske adorasyon avèk louranj se manje prefere Bondye. Se sa Bondye lè ladan l Bondye pran plezi. Men, se nan yon adorasyon nan yon kè sen, ki soti nan yon kè sensè. Fòk ke ou konsakre w dabò avan ke ou loure Bondye. Ke Bondye kapab beni w, ke Bondye kapab fè w gras, ke Bondye kapab ede w konprann. Nou swete ke nanm ou te beni atravè ti pawòl sa yo. E nou ba w randevou pou yon lòt sijè, nan yon lòt, nou ba w randevou nan yon lòt okazyon pou yon lòt sijè. Ke Bondye kapab fè w gras, ke Bondye nan amou kapab fòtifye w. Rete nan ba gras Bondye. Pa kite pye Bondye, rete la. E n ap envite w kontinye abòne avèk chanèl la. Kontinye pataje chanèl la. Kontinye like pou plis moun pataje l pou plis moun kapab abòne pou kapab tande pawòl Bondye. Se te frè w, frè Jean Max. Nou renmen w dan le Senyè. Babay. Mwen.